Salye nou, m fè videyo sa, se sèlman pou moun ke Extranjeria rechasa demann viza definitif yo, li bay yon viza 1 an. Moun sa yo, yo te peye viza definitif la. Si m pa twonpe m, li kenenpòt 75 mil pèso oubyen 74 mil pèso. Moun sa yo, yo dwe al chache devolución de dinero, diferans kòb la. Paske viza definitif la gen yon pri, viza 1 an gen yon pri. Moun yo rechasa viza definitif yo, yo bay yon viza 1 an, moun sa yo nou dwe al chache rès kòb sa. Kijan nou kapab fè sa? Pou nou fè sa, nou dwe antre sou paj Extranjeria, extranjeria.gob.cl. N ale kote ki di Ayuda. Nou klike sou Ayuda, li ouvè yon fenèt ba nou, yon portal de ayuda Extranjeria. N ale kote ki di Atención a público. Nou klike sou li, li pral ouvè yon lòt fenèt ba nou, kote nou dwe klike sou Trámites en línea. Nou klike sou li, epi li ouvè yon lis trámite ba nou. Nou dwe desann anba paske pwosesis trámite n ap chache a li anba, men li make Solicitud de certificado de devolución de dinero por pago de permisos migratorios. Nou klike sou li. Li ouvè yon lòt fenèt ankò ba nou. Nou dwe desann anba, kote ki di Guía en línea. Nan link sa a, nou klike sou li, epi li pral ba nou aksè pou nou al ranpli fòmilè a. Li fèt avèk Clave Única, silteplè. M mete RUT mwen, epi m mete modpas Clave Única m nan. Epi m voye l ale. Otomatikman, li pral ouvè yon fòmilè ban mwen pou m ranpli pou m ka mande rès kòb mwen an. Kòm mwen menm, mwen pa t gen kòb pou yo ban mwen paske m pa t ap fè tramitasyon viza, se poutèt sa li pa ban m aksè pou m ranpli fòmilè a. Pero moun ki gen kòb Extranjeria gen pou l ba yo, moun ki te peye viza definitif, yo rechasa yo ba yon viza 1 an, moun sa dwe al chache diferans lan, kote lè moun nan mete enfòmasyon l yo, li pral ba l aksè pou l ranpli fòmilè a pou l mande kòb sa. Se konsa w kapab mande devolución de dinero pou moun ki te peye viza definitif yo rechasa yo ba yon viza 1 an. Pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo, swiv mwen.